Yo. Pa kwè m. Yo ban mwen kòb, ou vòlè kòb mwen an. Ou al manje kòb mwen an. Talè, pou sa m fin pran kòb epi ou gentan di swa sa. Apre sa, ou vin bat mwen. Ebyen, sa m ta fè menm? E sa m ta fè menm? Ou wè m t ap byen bon nan kòb la. Ebyen, ou pran kòb la, ou gentan. Manje l, manje l, manje l, manje l. Ou gentan manje l. M pa nan rans avè w. Gade figi l, ti rasi. Ti bazou boul cheta la faka li. Ebyen, e vin boul cheta a la faka li ye. M santi san m frèt la menn, m pa konn sa m ta fè, èske yon ti bòz pou n ta al achte la menn pou n jere may nou menn? Nèg mwen, m te anvi di w sa papa, m te anvi di w sa anpil menn. Men, e jwenn timoun pou al achte l pou nou an. E vre menn. Paske la difisil anpil menn pou nou jwenn timoun menn. Paske kay Marita a gen bòz menn. Paske yo gentan rekonèt nou deja, sa vle di yo ka al pot paran nou plent menn, sa vle di nou konn fimen bòz. Men san m frèt la anpil menn. Men m te anvi rale l menn. M tande sa w di a, m tande l, men e jwenn timoun nan, e mwen m pa ka al achte l. Paske yo plen Babilòn nan lari a papa. Si yo wè n al fimen bòz bagay sa, y ap plen tèt nou zanmi. Non men, n ap etenn li monchè. Ou konn n ap etenn li menm ke nou wè Babilòn nan foure l anba yon twou wòch n ap al etenn li. Yo, nou piti menn. Nou piti papa. Oh! Mwen konèt misye menn. Wi. M pa konèt. Vin, vin! Vin pale piti. Swa swa menn. Nèg ou ye menn. Ki sa? Piti sa m pral fè. Yon piti timoun sa menn. Timoun? Ou gen la kolòn. M pa ka ba w lanmen paske m pa fimen avè w menn. An ban m lanmen an non jwe. Men sa n ap fè, n ap voye misye al achte. M wè misye twò timoun menn. Timoun sa nou pral voye l devan machann bòz menn. Oh. Yo! E mwen k pou ta di w kisa misye fè tande. Hein, sa misye fè? Yo, wè la la. I wè ton timoun, men lespri ki nan tèt li zanmi. On motè 40 yo met nan tèt li zanmi. Ou konn lespri l men m pa konnen l mèt la. M pa konnen l. Yo! Te m di w pa misye zanmi. Pandan m ap pale nan telefòn avèk on patnè, on kòmsi on patnè bòlèt. Kounye a m gen nan bòlèt, m ap pale nan telefòn nan. Kounye a, misye, m di misye m fè 2 lo. Misye di non sèl lo a m fè. Epi pandan m al rale e fich la nan pòch mwen konsa. 1000 goud mwen an tonbe. Kounye a lè l tonbe m pa konnen, m prale, m ap pale nan telefòn. Wè ti Bazou gwo vòlè, gwo asasen. Ti patnè se yon vòlè l ye vre. Ti Bazou, ou konnen l? M konnen misye. Misye vini kouri al pran 1000 goud la atè. Misye menm, li pa vle vòlè. Bagay sa. Misye kouri vin rele m. Misye di konsa, swa, li di, swa swa, men kòb ou a tonbe atè, men ti Bazou pran l. Kounye a menm, lè m kouri nan bouda ti Bazou zanmi. Kounye a misye ap plede bagay sa, men misye ankò ki di m konsa, mi kòb la nan mouda misye. Kounye a, lè m foure men nan mouda misye, m pran kòb la zanmi. Yo, wè piti sa la nèg mwen an. An men ka voye l menm. E pa timoun li ye non zanmi. N ap voye misye al achte bòz la paske san m frèt e m vle rale bòz la menm. Ni mwen tou menm. Yo, ou konn kay Marita menm? Hein piti? Wi. M ap voye al achte yon bòz mwen menm. Ou prale? Kisa? Yon bòz menm. On timoun m ye, n ap voye m achte bòz. Imajine nou, e nou ki ap kraze peyi a. Mesi, mete tèt nou ansanm pou nou ka kole tèt nou, pou nou ka fè peyi a byen. Chita fèmen bòz. Yo pa fè anyen pou nou. Al chache yon travay pou nou ka jwenn kòb. E. Yo, pou piti sa gen tout lespri sa menn. Ok, talè, talè. Kote w lekòl? Kay sè Claudette. Ki klas w ap fè? Dezyèm ane kin. Oh. Kòman w rele? Venvenn. Oh. Ki laj ou? J'ai 3 ans. Oh. Men. 3 zan ou di m ou genyen? Ou gen tout lespri sa nan tèt ou menn. Non monchè. Oh. Non monchè. Bondye genlè fò apa. Piga misye ap sere laj li tou l pa grandi tou non menn. Oh, wè misye ap pale fransè monchè. Oh, misye pa bay manti monchè. Oh. Pawòl m poko pale wi. Mezanmi! M ap grandi, mesye. W ap grandi? Wi. Oh, oh! Epi yon de twa ane ankò la, misye ap eklate, menn. Rete. Misye gen memwa pase nou la, menn. Mezanmi, jan m wè la, e bon motè 10 ki nan tèt li non, motè 40. Mesye, pa fimen bòz ankò. Paske yo p ap mennen nou okenn kote. Ala pou yon metye pou n ka travay. Pou n ka ede manman nou ak papa nou ak pitit nou. Silvouplè mesye, m priye nou yon gras. Yo, sèl konsèy m te ka di w menn, si w wè piti sa ba nou konsèy sa menn, n ap kite bòz la menn. Oh, n ap oblije kite l, nou ap oblije chache yon travay pou n fè menn. Yon timoun konsa ba nou yon konsèy konsa menn. N ap oblije ka tande menn. Menm si peyi a pa bon menn, sa piti a di a menn, nou ka chache yon ti metye menn, nou fè ti bras nou menn. Paske mwen m gen, papa m kòmanse granmoun, manman m kòmanse granmoun. Wi menn, men manman m mouri mèt la. Manman m mouri menn, fòk m, menm ke m mòtye m ka al bat, menm ke men m ap la men m ap gen san poud mèt, pou m oblije al fè l. Men fimen bòz pa vle di anyen tande. M pap ka ret la ankò non mwen menm. Ebyen Venvenn, mèsi anpil pou ti konsèy la papa. Ok menn, paske nan yon lòt jou tande. Anyen bòs la, m ale baz. Konsèy la bon tande zanmi pa m. Ou tande frè pa m. Anyen m ale. Fè chimen an byen tande bòs la. Kòb bòz la m pral achte dlo avè l m bwè. Ni mwen menm tou m al achte pen. Mesye, si nou pa konn non m, rele m piti konsèy la. Ok piti konsèy la. Ok.